Bonjou, bonswa tout moun. Se toujou ak menm plezi a nou antre lakay ou nan moman sa a pou n pote pou ou dizyèm parèt sa w dwe konnen sou kowonaviris. Nou espere w te satisfè anpil pou dènye sòti a. Nan pwogram nou jodi a, nou pral pale sou travay komisyon miltisektoryèl pou jere kovid 19 lan ap reyalize nan peyi a. Pa neglije kite kòmantè pou nou, mete yon like oubyen abòne ak paj la. Nou pati. Depi aprè prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, te fin mete kanpe komisyon miltisektoryèl pou jere kovid 19 la nan peyi a, nan dat 6 avril pase a, anpil kesyon pa sispann poze sou misyon ak travay reyèl komisyon sa. Doktè William Pape, k ap jwe wòl prezidan komisyon an, soti nan silans li. Nan kad yon entèvyou eksklizif, mesye Pape t ap eseye bay detay sou aktivite komisyon l ap dirije a ap reyalize. Selon espesyalis lan, komisyon ap travay sou 2 pwen, yon plan kominikasyon nan lide pou chanje konpòtman popilasyon an, epi lòt lan se fason yo pral mete sant prizanchaj malad yo. Prezidan Pape ki t ap denonse lantè ki genyen nan administrasyon piblik lan nan kesyon dekesman lajan, te tou pwofite fè konnen komisyon an ap bezwen yon bidjè 176 milyon dola ameriken pou ranpli misyon n kòmsadwa. Nan moman n ap pale la, Leta ayisyen poko bay yon goud lisko. Sou sa k gen a wè ak pwojeksyon sou kantite moun nan jou k ap vin la ki ta sipoze enfekte ak maladi a oubyen mouri, Doktè Pape eksplike, daprè analiz gwo savan, 86 pousan popilasyon an kapab enfekte, plis pase 20 mil moun kapab fè vwèl pou peye 100 chapo, daprè done ki disponib yo. N ap raple, komisyon miltisektoryèl k ap jere kovid 19 la nan peyi a gen nan tèt li Doktè Jean William Pape, fondatè Sant Gheskio, Doktè Lauré Adrien, direktè jeneral ministè sante piblik ak popilasyon, ak mesye Paul Oxila k ap jwe wòl kontwolè jeneral tout operasyon yo. Ann koute Doktè Jean William Pape. De objektif nou genyen, se 1, fè an sòt ke nou demare avèk plan kominikasyon sa a pou chanjman de konpòteman, pou l jwenn tout moun atravè peyi a. Dezyèmman, se mete an plas des centres de prise en charge. Donk, si w vle, se sou de bagay sa yo n ap travay kounye a. Bon, bidjè otou de 176 milyon ke n ap bezwen. E konbyen nou genyen kounye a? Zewo. Apa sa sektè prive a ayisyen an ban nou. E sektè prive a ban nou un peu, autour de 1,2 million. Men, e nou fè de kòmand egalman de 5, de 4 jeneratè doksijèn avèk li. Men, e kòm ou konnen, avèk yon bidjè osi elve, nou gen anpil pwomès, men malerezman pou nou, tout pwomès sa yo pa ka konkretize rapid. Nou konnen ke te gen yon premye kòmann ki te fèt, avan menm ke komisyon an te met sou plas, ebyen, kòmann sa a, nou bezwen ke l antre nan peyi a. E pou l antre, se yon pwoblèm, paske kago yo, e avyon yo, se yon konpetisyon enòm, se de kou enòm ke yo mande, paske lè kago ap vini isit plen, l ap al kite vid. Pwojeksyon pou nou pou Ayiti, avèk de senaryo. Yon senaryo kote ke ou ta genyen 35 pousan popilasyon an enfekte, se senaryo ke, ki ta pi bon pou nou. E yon lòt senaryo ke ou gen 86 pousan moun ki enfekte. Nan senaryo ki pi bon pou nou an, li anvizaje ke n ap bezwen plis de 300 mil moun ki pral nesesite ale nan lopital. Nan senaryo ki pi move a, w ap gen 426 mil moun. Nan senaryo ki pi bon an, yo anvizaje w ap gen apeprè autour de 5000 a 6000 desè. Donk se klè ke senaryo sa a, li pa pou nou. Se sa n ta renmen, men li pa pou nou. Lòt senaryo a li menm, l anvizaje ke w ta gen apeprè 20 000 mò, men tout mò sa yo ki anvizaje a, se si ou ka pran swen moun ki pral nesesite al nan lopital. Si w pa ka pran swen yo, senaryo a pral agrave de 5 a 10 fwa plis. E si l agrave 10 fwa plis, se pratikman tranblemanntè ke w gen la. Nou genyen se lantè administrasyon. Administrasyon ekstrèmman lant, gen de bagay ke n kòmande a 3 semèn, se lendi m kwè ke peyman an fèt. E se lè nou leve pye nou, paske nou di n p ap responsab tout moun sa yo mouri. Sa w dwe konnen sou kowonaviris jwenn sipò, ALNI, Non se Francklin Lambert, Rara Yogann, GRAPF, Farah Delance Fondation, ADBRAL ak Meri Leyogàn. Se la nou bout, nou di w mèsi pou pasyans ou ak atansyon w, nou ba w randevou pou yon lòt sòti.